Tankou yè m soti m al fè spò, m wè lari a blanch. Lari a blanch, pa gon grenn Ayisyen prèske nan lari a. Tout sa k te nan lari a nan maten, yo mare tout, yo bwote tout pou al Ayiti. Men m ap lanse yon mesaj, yon apèl a konsyans pou nèg yo ki se kiyès? Leta, bandi, popilasyon an. Sa k fè m mete toule 3 gwoup moun sa yo. Paske Leta bay zam, ame nèg nan geto yo, nèg geto yo ap goumen antre yo, kouri fè moun kite kay yo. Sa se yon lòt. Epi anndan geto a li menm, lè w rive nan yon zòn kote ke yo pa t konnen w, si w pa gen yon moun ou ka idantifye nan zòn nan pou w di konsa, m se Ayisyen, m t ap viv Sendomeng, si w pa gen yon pyès sou ou, popilasyon ap ba w bra kale. Sa k fè m adrese a toule 3 gwoup moun sa yo. Mesye sa n ap fè? Èske n ap kite Ayisyen yo mouri konsa a? Oubyen èske n ap fè yon bagay pou yo? Hum? Èske n ap fè yon bagay pou yo? Paske Ayisyen pa alabri. Kit ou gen papye ou pa gen papye, ou pa alabri isi. Men, gen anpil moun ki toujou ap di yo tounen lakay. Tounen lakay la se yonn. Ki bò yo prale? Tounen lakay se yonn. Gen anpil nan moun yo k kouri vin isi la. E bandi k mete yo deyò. E sa k pi la, bandi k mete yo deyò. E pa bandi a zam ki mete yo deyò non. Se moun nan zòn kote yo t ap, yo wè y ap vire yo pa konprann ki jan y ap kenbe tèt yo. Moun nan zòn ankò dèfwa fè konplo. Swa pou kidnape yo, bay chèf zòn enfòmasyon sou yo, di moun sa yo gen kòb, y ap vire bèl, yo gen machin, yo gen sesi, yo oblije kouri al kache Sendomeng. Sa n ap fè mesye? Èske n ap kite pèp la mouri konsa? Oubyen n ap vire zam nan sou moun ki ban nou yo an pou ka fè afè yo ap mache? Se Ayiti nèg yo bezwen kraze. Imajine w mesye, nèg la parèt nan geto a, li ba w 10 zam. Li te ka fè yon kantin popilè nan geto a pito si l te vle gen chanjman. E zam li ba w. Mesye. Mesye. Ayisyen p ap viv Sendomeng non. Wi, m gen dwa pa afekte, bagay la gen dwa pa rive jwenn mwen, men li rive jwenn moun ki nan antouraj mwen. Gen dwa pa mwen yo, e pa mwen ki viktim nan, gen dwa pa mwen ki nan prizon an. Men l afekte yon lòt. Li frape yon lòt. Se vre, mwen menm m gen dwa toujou nan machin, e vit mwen tente bagay, oubyen lè nèg yo kanpe m, yo mande m papye, m lonje papye m ale. Wi, yo pa fè m anyen. Men e frè m yo nan lari a. Ou ka imajine w, moun nan se 15 peso sa l gen pou l soti, pou l al travay. Nou pa di anyen. Mesye silvouplè, debloke Matisan. Mesye silvouplè, debloke Kanaran. Mesye silvouplè, debloke wout Malpas la. Mande nou an gras mesye. Ayisyen pa alabri isi menm. Mande nou sa gras. E wè si n debloke tout wout sa yo? M garanti nou mesye. Ayiti ap refonksyone. Pèp la ap gen konfyans, y ap retounen lakay yo. Tèt frèt. Gen anpil moun ki isi la, e pa anyen y ap regle. Yo p ap fè anyen menn. Rete dòmi tout jounen, tann yon moun voye yon 100 dola pou yo konplete pou yo peye kay. Anyen yo p ap fè. Men sa k koz. Yo oblije ret la, menm lè yo p ap fè anyen. Y ap kouri devan imigrasyon, paske peyi yo pi mal. Mesye, bagay la rèd wi. Nèg a zam yo, m mande nou gras. Leta, m mande nou gras. Popilasyon, m mande nou gras pou n akeyi pèp k ap viv Sendomeng lan. Bagay la pa rèd, bagay la rèd. Bagay la pa dous pou yo menm. Bagay la pa dous non. Fè nou gras mesye, fon depoze zam nan. Leta, kòm e ou k te ame nèg yo, si w ap fon chita pale avè yo, chita pale avè yo. Ou te ame nèg yo pou n te fè travay pa nou, pou n fè ameriken an, blan ame, blan je vèt la plezi. Mesye, tout moun konprann kou a kounya. Li pa bon pou nou. Pèp la bezwen viv lakay li. E m garanti nou sa mesye, ensekirite k gen Ayiti an, e paske nèg yo wè gen twòp Ayisyen deyò. Si tout Ayisyen ki deyò, egzanp pou Etazini, si tout Ayisyen ki Etazini yo ta di y ap tounen Ayiti, vin envesti Ayiti, yo menm, yo menm sèlman ka devlope Ayiti. Men nèg yo kreye yon ensekirite pou pa janm gen ide tounen. Menm yon tè pou w pa achte. Menm yon kay pou w pa fè. Paske yo menm y ap tou pran tout. Tout sa w gen Amerika e pou yo. Men Ayiti, si w fè yon kay, ou gen yon kay ou nèt.